Domèn zonbifikasyon an. Gen yon seri de moun, bon, sitou nan ka bandi yo. Nèg yo ap goumen, yo do touni. Y ap tire sou yo, bal ap frape sou yo, yo pa janm pèse. Men sa k koz nèg sa yo pa janm pèse? Bon, anndan vodou a, m pran reskonsablite m pou m toujou di sa. Konn gen poko pèse, men pa konn gen pa pèse. Lè m fin pase sou ou, m wè w pa pèse, m ap fè 3 mwa deyò, m ap prepare pou ou. Tounen m tounen, w ap pèse kanmenm, pase konnen an nan men nou tout. Èske nèg sa yo se pa kòmsi moun ke moun yo wè ki mouri, prenons pa egzanp yon moun fè yon aksidan, ou wè moun nan mouri, sepandan moun nan pa mouri. Èske se pa menm zonbi sa yo pran yo met sou nèg sa yo pou anpeche yo pran bal? Non, e fasilman regleman sa yo pa fèt a zonbi sèlman. A kisa yo fèt? Yo gen regleman pa yo, yo gen de priyè, yo gen de senp, se sa k fè w wè ladan yo gen de nèg lè w ap tire sou li, li pa ka vire gade w dèyè. Depi l vire gade w dèyè, l ap tonbe. Gen nèg, lè w ap tire sou li, li pa rele anmwe, li pa kouri tou. Depi l kouri, kè l ap sote. Se kijan yo ba l regleman an. Gen de moun nan tou, zonbifikasyon an, gen de fòs li p ap ka sipòte vre. Jan w te ye vivan, lè w vin tonbe, menm lè w vin gen yon fòs anplis, men w toujou ret menm jan an. Si w te lach, w ap toujou ret lach. Si w te bwav, w ap toujou ret bwav anndan pati zonbifikasyon an. Rezon pa pèse a, se de priyè l ye, avèk de senp, de orasyon l ye. Anperè Paul, lemond antye ap gade w la a. Pote yon ti eksplikasyon pou yo. Paske nan mond lan, se sèl nou menm ki fè l. Bon, fòk mwen di prèske sèl nou menm ki fè l apre Afriken yo. Nou batay do touni. Pye atè. Bal ap frape sou tout kò nou, nou pa janm pèse. Pou ki rezon se do touni nèg yo batay? Alò bandi nou yo. Sa son bèl kesyon. Kesyon sa li bèl e li sòti anndan vodou. Ok. Li sòti anndan nati pa nou an ki se kilti ki vodou. Vodou an li mande enèji pa w la ou jwenn li nan tè a. Nou genyen yon gwoup jèn la chak mèkredi tou, jodi a jèn nan ap travay. Se gwoup jèn Sen Jak. Se menm pati nago sa, se menm pati nèg de konba sa yo ki pèmèt ou pa gen dwa ap goumen pou mayo sou ou, pou chemiz sou ou, pase advèsè w la depi l pran sou ou, l ap rale w, w ap tonbe sou kou, w ap tonbe sou tèt, w ap tonbe kanmenm. Lè w ap goumen ki rele goumen vre a, ou sipoze goumen pye atè. Nan tè pa w la, tout zòtèy ou sipoze pile nan tè a tankou yon bagay y ap rele w konpon. Lè w gen konpon, se dwèt pye w, li pote enèji, ou jwenn fòs la ki soti anba tè a. Tankou m sot di w talè a, nou menm nou se yon boul labou. Nou se tè a. Fòs nou an li soti nan tè a. Anndan konba a, ki se eskòt nago a, w ap fasil jwenn nèg yo pratike 2 lwa ki se Ogou Batagi, ki se Ogou Feray pou yo fè konba. Men non, se tout eskòt nago a nèt ki fè konba a. Gen youn ladan l w ap wè lè feray moute, li rele anmwe, li rele anmwe, l ap goumen fòk san koule. W ap fasil jwenn lè Batagi moute, se li k jeneral lame a. Lè l moute, se siga l ki nan kou l, manchèt li sou kote l, boutèy li wonm li nan men l epi l chita trè saj. Batagi ap moute la, l ap chita trè saj. Ou p ap janm konn si l la si w pa abitye avèk li, epi li prè pou l fè tout konba ansanm avèk ou. Se menm fòs sa a, san se pa mesye ki pratike priyè, orasyon, senp yo, n ap jwenn nan konba a nou rele batay la, se menm fòs sa a nèg yo itilize lwa sa yo, ki se lwa lagè, ki se lwa eskòt ogou a, ki se lwa lagè a, se menm fòs sa a moun yo pratike pou yo goumen, se rezon an ki fè lè y ap goumen, yo goumen pye atè, yo goumen do touni pou pa kenbe mayo a oubyen chemiz la nan do yo, pou pa rale yo, pou yo pa tonbe atè. Ok. Èske sa poko janm rive w pou w jwenn kèk nèg ki vin kote w ki di yo ta renmen pou w fè yon bagay pou yo pou yo pa pran bal? Ou pap pa jwenn li. Gen de pafwa lè w jwenn li, ou gen konsèy ou ba moun nan dabò. Apre ou fin ba l konsèy, ou ba l yon randevou 15 jou, 22 jou, l al reflechi apre pou l tounen kote w, pou l vin ba w vrèman desizyon pa l la. W ap fasil jwenn li anndan tribinal tou. Lè moun nan pral divòse, w ap wè jij la toujou fè yon ti reyinyon avè yo epi li voye yo ale. Li ba yo yon randevou 8 jou, manti se pou yo ka al reflechi, pètèt nan moman yo ka antann yo. Se menm jan avèk nou menm ki anndan vodou, nou pa kouri fè nenpòt bagay jan moun y ap kouri voye moute nan lari a. Èske sa pa gen yon konsekans? Kòmsi pou moun k ap mete bagay mistik sou yo pou yo pa pran bal. Moun sa yo k ap batay, yo pye atè, yo do touni. Bal ap tire sou yo, ou wè bal la frape nan lestomak yo, men yo pa janm gen, yo pa janm pèse. Èske sa pa gon konsekans an retou sou yo? Fasilman wi. Lè moun nan gen regleman sou li a, li gen de bagay pou l pa fè. Fasilman w ap jwenn nèg yo toujou fè l, pase yo konn yo fin konnen lè yo gen kouvèti a sou yo a ki se pwotèj la, yo fin konnen se wa yo ye. Yo konnen yo gentan twò gwo nèg, yo sipase, yo fè sa pou yo pa t fè. Se sa k fè, w ap wè yo fasilman yo konn fini mal. Lè yo fini mal la, se pa papa yo oubyen manman yo ki fè yo fini mal, se dèske yo pa respekte prensip la. Bon, tankou mwen sot di w talè a, anndan Makousen an, m te fè 25 an Makousen, Bondye ba nou men dwat, li ba nou men goch. Youn pou nou fè byen, youn pou nou fè mal. Jan moun yo pran domèn zonbifikasyon an, li pa vrèman konsa vre, men wi li egziste. Wi li egziste, tankou talè a nou sot ap di, jan chache, mache chache, pa janm dòmi san soupe. Sa son pwovèb kreyòl. Kreyòl. E pa bliye ansyen granmoun yo, se konsa yo te konn pale. Yo di w, a entèl, atansyon, mwen ap plede mache, w ap mache, w ap mache, men atansyon, mache chache pa janm dòmi san soupe. Pa janm dòmi san soupe. La ou menm si w bezwen soupe, w ap degaje w ap mache chèche. Wi, tankou lè yon moun mouri vre, e y al releve l, li egziste. Se kòmsi ou te plante yon pwa, pwa w la vin bon, ou rekòlte pwa a, ou al sere l, epi pita oubyen demen maten ou al ranmase pwa w la, ou al rekòlte l. Anndan nou menm ki fè pati makaya a, nou plis pratike mal la pase byen an. Lè w vin inisye, ou vin asogwe, ou vin pratike byen an, ou vin metrize kounye a, ou vin pase nan yon moul. Se sa k fè w wè, pifò moun ki pratike pati zonbifikasyon yo, se moun ki ap rele aso e makousen yo, se moun ki fè pati sosyete yo. Se sa k fè talè a m t ap pale de inisiyasyon. M fè 25 an makousen, w ap fasil jwenn moun ki pratike zonbifikasyon yo, se moun ki fè pati makousen yo. Se moun ki anndan bizango a. Se moun sa yo ki plis fè, eskize m, se moun sa yo ki plis fè pati zonbifikasyon an. M fè 25 an makousen, m fè pati mal la byen. Apre m fin inisye, m vin pase nan moul, kounya la ou vin kòmanse fè yon pil pitit, ou vin gen yon seri de bagay, ou menm lè ou pa ou pa ou ta vle fè yo, men ou vin pa vle fè yo. Men pa bliye ou pa vle fè yo anndan bizango a, yo toujou egziste. Tankou talè a nou te di mwen, yo di w bizango a lè l sòti, li pa jwenn poul, fò jwenn pay kanmenm. Se repons la sa. Anndan bizango a, w ap fasil jwenn de moun yo te pote rapò pou li, moun sa yo te pase, se lè sa a, 20 desanm sa a, pandan ou sòti, moun sa yo jije. Gen de moun nan ki jije, li pa merite sa yo pwomèt li a, ou oblije moun sa ou metrize l yon lòt jan. Men pa bliye l pèdi nèt. Li pèdi nèt. Li pa pou fanmi n ankò. Li pou moun li t ap enmègde a. Se pou li l ye. Zonbifikasyon an, lè w tande moun nan di w li kraze apèl, machin kraze l, pandan machin kraze moun nan la a, nan kafou Dyoumba la, distans pou w rive lakay mwen, w ap jwenn moun nan la, l ap kwit manje lakay mwen. Distans pou w rive la, w ap jwenn moun nan gentan jouke anndan lakay mwen. Pase li pa mouri vre, se yon detounman l ye. Ok. Alò, nan je pa tout moun, ou wè moun nan mouri. Menm apèl ou pa ka ranmase li. Sepandan, moun nan pa gen anyen. Non, non. Ok. Alò, tout sa se nan fenomèn zonbifikasyon an. Zonbifikasyon an. Pase moun nan li menm, li gen chè a, ki se tè a. Ok. Lè moun nan tonbe, bout tè a, ou mèt kite boul tè a atè a. Ok. Espri a, ki se bonnanj li a, ki se nanm ni an, li gon kote l ale. Tankou moun anndan legliz yo di w, lè w mouri, w al reviv ankò. Men pou nou menm ki konn sa k rele zonbifikasyon, lè w mouri, w al rekòlte sa w te plante. Pase, anndan legliz, yo pa ka di w men sa moun nan te fè. Yo pa ka di w vre, men ki jan jijman moun nan ye. Men nou menm ki fè pati zonbifikasyon, nou plis ka esplike yo, men fasilman, ou p ap janm jwenn nou menm sa kretyen yo ap di a. Lè moun nan mouri, li gen plas li sesi, li gen plas li ka rezève. Nou menm ki fè pati zonbifikasyon, ou p ap fasil jwenn nou ap di sa, paske gen de pawòl ki pa gen dwa sot nan bouch nou.